pran desizyon pou m bay levanjil la, paske m pa ka rete chita m ap ranse, paske se yon manm de legliz m ye, fò m bay levanjil la. M pral bay levanjil la kote m jwenn moun ki bezwen l. Paske Jezi di konsa pou m mache toupatou dan lemond pou m al bay levanjil la. Gon yon chante m renmen, yon dam ki chante l. Ah, chante sa, chante sa fre anpil wi. Men manzè gen chenèt menm jan avè m wi. Jesus, you love you too much, oh, too much, oh, SS Lobo. Eh, Jesus, you love you too much, oh, too much, oh, XS Lobo. Ouh, Jesus, you love you too much, oh, too much, oh, XS Lobo. Mizik sa la, bèl mizik li ye. M pral bay levanjil la kote m jwenn moun pou m bay li a, m ap bay li. Mache bay levanjil la. M pa ka kenbe l pou kò m. Ok, pral bay li. So, fò m li yon vèsè wi la. Se enpòtan pou m li yon vèsè. M ap li Women 14, vèsè premye. Bezwen diskite opinyon yo genyen. M ap di de a tou. Men yon egzanp, gen moun ki kwè li kapab manje tout bagay, gen lòt ki fèb nan konfyans yo epi ki manje legim ase. Men koze a, Labib p ap bay manti! Labib p ap janm bay manti! M pral bay nèg yo levanjil la, m wè de kat nèg la ki kanpe la, m pral ba yo levanjil. Chè, mwen m p ap ba w manti, men yè swa m fè yon rèv la papa. Sanble m ap konvèti vre papa. Mwen m tou pre fè l la depi yo di y ap konvèti la bay. Fè l la mwen tou papa. Mwen jan m wè peyi a prale a la, se Jezi pou m pran pou kò m. Sa n ap pran baz. Serye, pa gen anyen deyò a. Lanfè a di, lanfè a di, bay. Ou wè ou menm k ap chita nan dife, dife a p ap janm kanpe. Lè w pa konnen lè w fè dife men ou boule la, ou pral boule wi. Epi pou ou menm lè w chita nan dife, ou pral fè tout tan nèt. Nan lanfè men. Ti chita. Mesye m ap pran, mesye m ap pran. Epi tout gade yo, gade yo, al pike yo konsa. Ah, m ap pran, m ap pran, m ap pran. Pran levanjil la. Ah, pa bon menm nan men, pa bon menm men. M ap konvèti mesye. M ap konvèti. M ap konvèti. Se konpa, se konpa. Levanjil! Bon, mwen 4 mesye ki kanpe la. M pral bay nèg yo levanjil la. M pral mande si nèg yo gentan gen Jezi deja nan lavi. M pral mande nèg yo si yo gen Jezi nan lavi yo deja. Bonswa mesye. Èske nou gentan gen Jezi nan lavi nou deja? Oh, m tou prè pou m ba nou Jezi mesye. Wi, m tou prè pou m ba nou. Èske ou konn Sòm 91? Non. Wè li poko ka gen plis mo ke yon diksyonè. Depi w aksepte Jezi, frè m, w ap gen plis mo ke yon diksyonè. Ok. Èske nou ta renmen pou n gen plis mo ke yon diksyonè? Wi. Ebyen nou deja gen plis mo ke yon diksyonè paske nou dakò aksepte Kris. Ok. N ap pran, n ap pran. N ap pran met ajenou oubyen tou kanpe a? Nou vle a n ap pran. Eh, met ajenou mesye. N ap pran, n ap pran, n ap pran, easy. Banm Jezi, banm Jezi. Amèn, alelouya. Banm Jezi. Alelouya. Ey, m kontan dèske m jwenn 4 moun ki dakò pou m pote nanm sa yo bay Jezi. Kontan dèske nou dakò pou nou bay Bondye lavi nou e 4 nanm sa yo. Bondye ap kontan dèske m pote 4 nanm sa yo bay li. Amèn. Ok. Senyè, jwenn nèg sa yo, 4 nèg sa yo ki dakò aksepte Kris. Ey, Senyè, gon pwoblèm la, gon pwoblèm la. Gen 2 ki pa malad anpil, men gen 2 ki grav. Ki 2 ki grav? Ki 2 ki grav anpil, Senyè? 2 nèg ki chòv, Senyè. Gen 2 nèg ki chòv. E lè nèg sa yo gen madanm, ki kote chòv sa ap rive? Jezi, si w pa prese di yon mo pou nèg sa yo, nèg sa ap tounen chòv souri. Mwen m poko chòv vèt non menm. Ou tande sa malpwòpte ap di? E w pi chòv w ap fè kaka. Mesye lè de chòv, nou tou lè de lè de chòv, fò nou pa. Se men sa m leve. Ee, n ap priye Bondye pou nou. Pou chòv sa. Fò Bondye antre chòv sa. Priye pou mwen, l ap leve kanmenm. M ap priye pou nou. Chòv sa antre nèt, Senyè. Chòv sa antre nèt. Yon mo pou chòv sa ki prèske antre nèt. M pa konn ki kote l ap rive. Antre, Senyè, pou l rive la, pou l antre la, pou l sòti. Paske m bezwen pou nèg la plen cheve tout bò la yo. Bò tout la yo gen cheve. Senyè. Ey, sa antre nèt, Senyè. Sa grav pèp yo pou nèg sa. Lè de chòv, la, lè de chòv. Sa sa di nou. Nan mèt sa vin di nou la wi. Mesye, verite m ap bay wi. Ou pa vle pran levanjil la. Sa pou yon moun ou dwe ba li l wi. Ou dwe ba li l. Levanjil la e verite l ye. Nou chòv anpil mesye. Nou chòv. Nou chòv anpil mesye.